Apresye, mwen m apresye sa anpil men. Ou se fò m di w sa, ou menm avèk Stanley, pou mwen m konsidere nou kòm pitit gason m paske nou se vrèman sipèsta. Yon moun ki sipèsta, li pa reponn pawòl nenpòt moun di l. Paske ban m di w sa, ou bezwen 2 moun pou avanse. Se moun ki renmen w avèk moun ki pa renmen w. Èske w ap tande m pitit gason m? Ou bezwen 2 moun pou avanse. Yè m te nan lè jimo. Gen yon bagay ou di m renmen anpil. Ou konn kisa l ye? Ou kapab gen yon pakèt moun ki abòne avèk ou, men sa pa vle di ou se yon enfliyansè. Lè yon moun enfliyansè, ou pa ka gen tout moun sa yo ap swiv ou lè w live, pou w pa ka gen 500 moun vin gade w. So, m konsidere ou menm, Stanley, tout glwa pou Bondye, wi nou se enfliyansè. E m rete kwè depi m live, m ap gen 700, 800 moun k ap vin koute m kanmenm, paske mwen gen yon travay pozitiv m ap pote pou nou. Èske w tande dènye albòm mwen an deja? M poko non. M ap fè w tande l apre sa m prale. Koute sa. Ayisyen tèlman nou konsidere yo kòm krab la majorite de yo. Kèkfwa lè w ap fè bagay ki bon pou yo, yo mande lanmò pou ou. Ou konnen m s on nèg ki manje fèy, m gon chante m fè, dènye chante m, m ap mande pou tout ti atis yo, tout ti mesye team yo, team pozitif yo, anrejistre sa m pral di a. Sa se jènjan. Ok, record, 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 record li. Record mwen, cheri. Record. Mwen poko ka malad. Mwen poko ka malad. Mwen gen twòp moun sou kont mwen. Mwen poko ka malad. Tande refren an. Lè m ap manje fèy mwen, yo di m fyèl mwen ap pete. Si w te konn sa zanmi mwen, ou ta fè menm avè m. Mesye, m renmen nou anpil. Èske w ka aprann mizik la? Mwen poko ka malad, mwen poko ka malad. Mwen gen twòp moun sou kont mwen. Mwen poko ka malad. Yo, blow, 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 blow. Respekte Zulu la. Ban m di w sa, Jose, ban m di w sa, nan ras mwen, ban m di w sa, nan ras mwen, mwen se twazyèm jenerasyon nan ras mwen k pratike remèd fèy. Gran papa m pratike remèd fèy pou tout vi l. Papa m fè l pou tout vi l. Kounye a, moun sa yo pa la ankò, se mwen menm ki gen larelèv. Mwen fè remèd pou majorite maladi. Keseswa maladi nou genyen ti mesye anvan n al lopital rele m, m se papa nou, m renmen nou. M bezwen, papa, papa m bezwen pran medsin. Alèz! Papa m bezwen voye twalèt! Ey, rapid vit, rapid vit, rapid vit, rapid vit, rapid vit. Ban m di w kòman w kapab pran medsin. Avè m cheri. Ou konn se yon blan ou ye Josma. Josma w se yon blan, ou se yon king, you are the king. Yeah. Men sa w ap fè, w ap pran 2 zoranj dous, w ap prije zoranj yo, apre sa, depi w ka jwenn lwil masketi, w ap bat yo ansanm. Anvan w fè te sa, medsin sa, m Medsin nan nan mitan l, lè w fin bwè l, bwè ti rès soup la dèyè l. Jou sa pinga w soti, w ap bay tout sa k anndan w. W ap jete bagay. W ap jete bagay. Lè w fin jete mezi bagay ki anndan ou a w pa ka sipòte ankò, w ap pran 2 grenn sitwon, w ap prije l. Mete glas ladan l, mete sik ladan l, fè l byen dous, apre sa, kanpe medsin nan. Nou fè moun gen dyare, n bay moun dyare, nou fè moun gen san, n kanpe san, nou bay. Dakò, m dakò cheri, m dakò. Josma m renmen w anpil cheri. M bezwen nou, m bezwen, m bezwen enèji nou an. E m bezwen pataje ansanm avèk nou enèji m nan. Lè m ap gade mwen menm, m pa konsidere m kòm yon granmoun. Se yon jèn moun k ap viv nan mwen. Ban m nouvèl, kòman bann ou ye non pitit mwen? Ban m nouvèl bann ou. Bann ou. Apa nan moman la. Nou gen ti bann wi cheri, nou gen ti bann wi. Ya, ou se pitit gason m. Bon mwen menm, m gon bann ki twòp pou mwen. Bon, gade non, a 56 an, bann mwen twòp. Ya, bann mwen twòp. Bann mwen twòp, pitit gason m. Bann mwen twòp. Aba, nan moman la, bon, m pa ka di, m pa ka di, kòm m pa nan adiltè, m pa ka di on moun pale mwen, ou konprann papa? Men papa, nan moman la gen ti bagay. Men, listen. De bagay la ti jan pa bon, pap, sa e kado yo? De bagay la ti jan pa bon, pap, m ap fè w konnen, it's okay. Ban m di w sa, ou depase king. Paske yon nèg ki gen bann nan moman sa, Pou estrès kap bay moun pwoblèm, ou plis ke yon king. That's it. That's it. Anm di w sa, ti mesye m renmen nou anpil. Banm kite nou avèk kèlke konsèy anvan m ale. Piga w janm rayi yon moun pou sa w wè l pwosede. That's it. Gen anpil moun ki gen byen, gen de yo se nan dyab y ale. That's it. Gen yon lòt moun ou wè k gen byen ou pa konn depi kilè l t ap travay. So, lè solèy la leve, li leve pou tout moun. That's it. Si w wè jou pa w la pako rive, rete tann. Poze. Ban m di nou sa jodi a, tout sipèsta se yon misyon anvwaye de Dye. Konbyen moun ki ta renmen yon sipèsta menm jan ap tout glwa pou Bondye, Josva e Stanley? Men yo pa gen misyon sa. Yeah! Ti mesye, ban m di nou sa. Renmen tèt nou plis ke lòt moun renmen nou. Paske si w kite w al renmen yon moun plis ke tèt pa w, lè moun sa pa nan lavi w ankò w ap gen pwoblèm. M santi m fyè de mwen. M se sèl medsen fèy k ap viv jan w wè m ap viv la la, nan jaden dedenn. Jos, ou te sipoze gentan abòne avè m pou m te vin nan fèt ou a menn. Sa t ap fè m plezi menn. M fè l deja, men don't worry dude, n ap wè, n ap wè kanmenm. Nan ki kote w, ki kote w ye? Cheri, m gen 30 an depi m ap viv an Florid menn. E moun peyi a, moun peyi a. N ap wè kanmenm. M swete lòt fèt ou Jos pou m la. Pou m la, pou m la. Sa t ap fè m plezi anpil pou m la. Ti mesye, m renmen, m renmen, m renmen, m renmen nèg krèm nan. Tout ti mesye, Stanley se zanmi m lontan, nou abòne. Sa se pitit gason m. Nou pale. Misye di m bagay li pa t fin kòrèk non. Ou menm ki jere l. M renmen sa. Non, Tantan sa se Tantan se gason m, gason pa m. Yeah, m renmen, m renmen jèm bòbòt. M renmen tout ti mesye yo, motivasyon an. M renmen, m renmen, m renmen talk show. Yeah, yeah, m renmen tout ti mesye yo. Nou, se nou menm k ap mennen nan moman an. Ey, ban m di w sa, ou se kado. Ey, gade kote w wè gen ti siy plis la, Jose. Paske m kalifye pou n abòne. Paske m bezwen yon plis. Abòne avèk frè Sevè pou nou, tanpri. Yes. Ey, ou p ap gen pwoblèm. Pitit mwen, lè w gripe, rele m. Tèt ou ap fè w mal, rele m. Ou gen lafyèv, rele m. Ou gen dyare, rele m. Tout ti sentòm ou santi w ap pipi anpil, rele m. M pa vle w manje twòp bagay ki dous, pinga w bwè twòp bagay ki dous. Ok papa. Piga w bwè twòp alkòl depase. Wi. Arete de bwè lèt. Wi. Piga w manje twòp vyann. Wi. Pa met soda nan bouch ou. Mesye jete bagay sa mwen. No soda. Ya. Yeah, papa. E ou fè m kado. Gade, bon, ban m di w sa, fèt mwen fèk pase le 20 février, m se pwason. Nous sommes des poissons. Yeah, nou se moun ki gen gwo rèv. Nan ki mwa Stanley? You know what, papa, you know what? Mwen renmen enèji w, man. Mwen renmen Cheri, si, gade, si m te nenpòt kwa, kote ou ta pran yon moun tankou mwen menm ki gen san konbyen mil moun a swiv mwen nan Facebook, prèske milyon nan TikTok, man. Yeah, e pa yon blag li ye menm. M se yon nèg k ap travay. Ou wè la, se remèd m ap prepare. Menm live m pa ka fè souvan, m pa gen tan. Rezon k fè m di w m panko ka malad la, dènye albòm mwen an, se paske 85 pousan Ayisyen deja malad, timoun ki rete k poko fin malad yo, ti remèd yo m ba yo pou granmesi. M gen ase de moun pou m fè remèd nan next 5 years pou m milyonè. So m renmen w anpil, e pitit gason m nan. M panse ke nou al pale, m ap ekoute, m ap ekoute, m ap ekoute. Ekri m, ekri m, paske rèv mwen se pou m gen telefòn tout sipèsta ayisyen yo nèt. Paske nou se fanmi. Menm jan Ti Manno, li te fè mizik, li te di, mizisyen se yon sèl kòd fanmi. Kèlkeswa nasyonalite w. Gade non, menm jan nou menm atis tou fòk nou ini nou. Nou se frè. Gen de fwa se avèk nou m santi m ta pale. Yeah, m santi m ta pale. Paske m bezwen enèji nou. I want to learn from you guys. Yo, I really like you. You know what I'm saying? So I do. Mèsi anpil. Salye Stanley pou mwen. Anbrase Stanley. You got a good energy though. Ooh, lè w pa la gason m. Stanley, ay, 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 misye renmen w anpil, man. Yeah. Men misye, mwen misye gen ti panchan semèn sa, li ka vire nan ti sans Mendel, m pa konprann li non pa. Misye pa gen bagay sa yo nan li menm, sa se gason m. Epi, mande tout moun pou yo abòne avèk tout glwa pou Bondye, yo p ap pèdi sa. Paske m travay pou sa, ok? And m ap mande pou tout prèske 900 000 abòne m al abòne a Josma, li bezwen plis ke sa. Epi pa l yo konvèti yo, an nou konvèti abòne. E m renmen w anpil. Thank you, thank you. N ap pale pou n ka wè, right? Fòk nou wè, man. M ap kontan, m ap kontan. Fòk nou wè, fòk nou pale. N ap pase yon bòn jounen, cheri. N ap pale. Nenpòt mizik, pwogram ou genyen, voye l ban mwen, m jwe l. Yeah. One love. Salye ti mesye m yo pou mwen. Pa bwè twòp. Tande pitit gason m nan. Wi, wi, pa, wi, pa, n ap jere sa. Pinga w janm bat fanm Ozetazini non, pitit man. Oh, papa, e yo bat mwen, men m pa konn bagay sa non. Se yon atis ou ye, pitit gason m, se yon atis ou ye. Depi w wè kote k gen pil moun, apre ti mesye talk show yo, lè bagay, bwè w veye, priye veye. Paske m ta renmen nou wè pou nou wè lè m ap granmoun nèt nèt nèt. One love, ke Bondye beni nou. M apresye sa anpil, pa. One love. M panse ke nou pral pale, ok, nou pral pale. Dakò pitit gason m. Al gade videyo m nan anvan pou wè, se pa jodi a m renmen w, m te deja renmen w. Gade sa m fè dèyè do w. Renmen moun ki renmen w. Tolere moun ki pa renmen w. Paske nou bezwen tout pou n avanse. That's it. Rapid vit. Alright, papa, n ap pale. Oh my God.